Bonjou madam e mesye, jodi a nou pote yon sipriz pou Alia, ke se atis ke nou renmen anpil la. Kote ke li pa gen kay, nou prepare yon kay pou li avèk yon bèl pisin. An nou eseye gade ki reyaksyon Alia aprè ke nou fin ba l jan de sipriz sa. Ret branche, n ap retounen an toutalè. Sa se kay kote Alia t ap viv la. San pran tan, nou pral moutre w nouvo kay nou achte pou Alia. Medam e mesye, nou retounen sou menm dosye a ansanm avèk Alia, kote ke nou pote yon gran sipriz pou li. Bon, kòm l ap vini, ann swiv reyaksyon Alia aprè ke nou fin reprezante l gran sipriz sa. Atis nou, nou konnen ke ou se yon atis enpòtan pou nou, nou renmen w anpil. Nou achte yon bèl kay pou nou fè w yon sipriz. Merci mon PDG. Bon, se pa sèlman kay lan, paske gen pisin tou, gen garaj tou. Merci. Yon bèl machin. Se ke nou pote yon bèl sipriz pou ou jodi a, paske pou bèl travay w ap fè nan VDG Prime. Sa m te ka di, m ap di tout staff VDG Prime mèsi. Bon, sa ta vle montre nou ke Alia pa fin tèlman kontan. Bon, ann fèmen kamera, paske Alia pa fin kontan. Manman! Bèl sipriz konsa manman ap kite ale manman oh! Men kòman, bon yo ofri m bagay yo, machin, pisin, kay mwen di mèsi, kisa w ta vle m di ankò pitit mwen? Pou di w yon mèsi tou senp manman, yon bèl kay, yon bèl pisin, lè gen chalè pou nou benyen. Wi cheri, lè yo ofri w yon bagay, se mèsi w di wi, kisa pou m di ankò? Oh, m wè w tris manman, ou pa gen kontantman nan figi w. M pa tris. Mezanmi gen diskisyon, gen diskisyon, gen diskisyon. Se jan n ap gade a, gen diskisyon antre yo, se ke Pa gen yon gete vrèman pou sipriz yo. Fòk ou kontan ke l fè yon kado, dayè nou deja pa gen kay pou nou rete, men pitit fi w men mwen menm prèske m pa ka fè anyen pou ou, donk se fè w kado kay. Ou dwe gen yon souri sou lèv ou, montre moun yo ke w kontan nou pa ka pèdi kay. Poko, poko, genlè sa k ap pale la genlè se mari fanm nan. Antre. Men non, men non, men wi mwen se mari l, donk si l ap travay nan yon gwoup, gwoup la rekonpanse l pou yon travay ke l ap fè, donk. Li dwe plis souri. Petèt, bon, m pa konnen, men m panse ke nou pa ka pèdi bagay yo, ou konprann? Lè si m deja fè l kado a, ke nou ba li l, ou konprann? M ap pale ansanm avèk li, m panse ke l ap alèz. Men Jòj, mwen kontan cheri, mwen di yo mèsi Jòj. Kòman w ta vle m di ankò cheri? Ebyen manman nou kriye manman. Mwen bèl nouvèl sa pitit mwen. Mèsi m gen kay kounye a m gen kay m gen pisin m gen machin. Mèsi.